Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, m pap pèdi tan, m pap gaspiye tan nou la, e anvan m al pi lwen a sa m pral di an, ou menm ki poko abòne a chanèl la fè sa, ou menm ki poko share, pataje yon videyo, fè sa paske m pote anpil, anpil, anpil bèl koze sou chanèl sa. Tande, sa m pral pale de jodi an, e nou pral pale de Guy Wewe ki ap chante. Bagay la, bagay la melanje nan men nou, e Guy Wewe ki sòti mizik avèk Kikko, e mizik la rele An Dènye. E m pa konnen, e mwen menm m pa konnen, e se nan Instagram mwen wè on ti kal, talè, an bon pale konsa, bon bon ti bagay, bon bon ti bagay. Bon bon ti bagay, bon, tande, sa m vle di pa la, sa m vle di pa la, e Guy Wewe, E Guy Wewe lage, Guy Wewe lage mizik la. E bon m di nou, m pap pèdi tan, anvan m al pi lwen, e sa sèlman nou pral fè, se m prale dwat nan pati Guy Wewe a, koz ou konnen m pa vle yo ba nou copyright sou chanèl la. So m pral nan pati Guy Wewe a, nou pral tande l ansanm, nou pral jwe ti kal ladan. So, sa n dwe di? N ap fè l? Anben ann lage l non. E Guy Wewe, n ap antre dwat nan pati Guy Wewe a. Bon m wè si m ka tonbe ladann dwat. Bon m wè si m ka tonbe ladann dwat. Ann ale. Ou bèl anpil. Se konnya m vin reyalize ke w se yon imen pami. Bon e Guy Wewe k ap met vokal atè e Monchè, m konnen, m konnen, gon sèl nèg la m konnen vre ki pral pale, Jimmy Danger, Jimmy Danger pral pale, l pral lage koze. E mwen menm, m pa konnen, ban m rete nan mizik lan, ban m rete, ban m kontinye tande vokal la toujou anvan mwen jije tout bagay. Mwen wè w leve ou pran danse. Mwen tande w pale kreyòl e mwen wè w gentan sou. Jiska mentnan mwen m pa konnen, m pa konnen mwen menm. M wè Guy Wewe ap byen chante. M wè Guy Wewe ap byen chante. Jiska mentnan m pa konnen. M pa konnen. Ann ale. Twa won ak twa kavalye diferan. Ou sanble yon moun ki cool. Bon, e konsa l ye, m pa ka jwe twòp mizik nan chanèl la paske m pa vle yo ban m pwoblèm. E Bon mwen menm, mwen mande kiyès ki jounalis, kiyès k ap fè analiz e kiyès ki chantè. Se sa m ap mande nan Etchema la mwen menm. Kiyès k ap fè analiz, kiyès ki chantè, kiyès ki animatè, mwen menm mwen ta renmen konnen. Ede m silvouplè nan comment yo, fè m konprann paske m pa konprann anyen mwen menm, m ta renmen konnen kiyès ki jounalis, kiyès ki animatè, kiyès, paske tout moun ap fè menm bagay nan moman. Kounye a men Guy Wewe, talè Guy Wewe pral gen djaz. Talè Guy Wewe pral gen djaz. So sa vle di la, Etchama la, m pa konnen mwen menm. M pa konnen. Hein, sa n ap fè a HMI sa, mwen menm m ta renmen konnen paske men Guy Wewe ap chante kounya. Guy Wewe pral fèmen radyo a pou l chante. Èske sa fè sans? Mesye, nou ranse anpil nan biznis lan wi. Nou ranse anpil nan biznis lan wi mesye. Nèg yo sòt, nèg yo vle kraze biznis lan nan men nou wi. Mesye. Nèg yo, nou ranse anpil wi mesye. Ou wè travay nèg yo? Guy Wewe, m konn, m ka panse tout bagay, m pa janm panse Guy Wewe ap fè sa l fè la. Wi mesye, m dakò tout moun met may pou manje, pou bagay, men la a, fò w konn liy ou, fò w rete nan, m konn Guy Wewe antanke yon animatè, antanke yon nèg radyo, yon jounalis. Kounye a, sa Guy Wewe ap ban m la, sa Guy Wewe ap fè m la, m pa konprann. Bon antouka, m pa la pou m dekouraje moun, si se sa l deside fè a lavi l, li fè l. Ou konprann sa m di nou? Men mesye, bon, antouka, ou menm, m pa konnen ou menm k ap gade, m pa konn sa w panse, sa w vle di, sa w wè ou ka di nan ka sa. Si w gen yon bagay w ap di, fè l nan comment lan, si gen plis bagay, e demen si Dye vle. M ap fè yon jan, paske m ap lage yon lòt videyo, fò m fè plis, fò m tande plis bagay nan mizik sa. E demen se m konnen gen atis, gen lòt moun ki pral reyaji. So m ap pote videyo pou nou. Ret tann. Ou konprann? Sa, yon ti bagay m ap ba nou aswè a pou nou soupe. Plip, m ale.